Chè, bagay la m te di w m t ap regle a menm. Ou gentan fin regle l? Wi. Anplis de sa, m pa janm ret an site non menn. M pa nan trip a misye. Misye tèlman bay manti menn. Yo di m, yo di m, yo di m misye pa pran manti vre. Sa gen la mesye? Sa gen la, sa gen la? Oh, nou pa ta pale de ou la, oh. Wi, men nou kenbe la nou frè. Oh, lè n pa t wè m non mesye. Kore di Nò m te ye menn, m ta pa aprann fè bonm. E vre? Wi. Wi. Chaje, tèt chaje. Eh, mesye, nou pa wè lapli k tonbe yè swa, mesye. Sa pa ti lapli non, papa. N ap swiv sa vre, wi, menn. M te lakay. Ou te lakay wa? E poutan menn. M kouri antre. E vre, ou gen ide, ou gen, epi m te gen ide pou m pase tcheke nou depi yè, e mesye. M ap pase menm. E vre? E ban m di nou, ki bò n konnen lapli a pran mesye? Dèlma 33 baz. Nou konnen e Petyonvil m rete menm. Ok, ok. Baz, m pa ka jwenn machin nan wout la frè m pa ka W ale a pye? Lapli a baz. E koule m ap kouri m ap koule lapli, m ap kouri m ap koule lapli baz. Lè m rive lakay mwen m sezi. Tout moun sezi paske yo di yo panse m t ap mouri papa. M tak lapli pa tonbe sou mwen baz, tèlman m koule lapli. Oh. Epi an palan de sa menn, grann mwen, ou te konn granmoun nan ki te anba a wi? Wi m te konn. Li gon poul li ponn 2 ze. Li kale 3 youn 3 ti pitit anba vant li. Sa vle di chak ze yo bay youn edmi, youn edmi. Wi wi. Bagay serye mesye. M serye avè nou. Ou bè jan m leve mal maten an la menn. Yèswa m ap gade yon manifestasyon menn sou Karayib menn. Sa genyen? Sou tele. Tele anndan. Ah, ok. Tele anndan. M konn tele a. Ekran plat la. Yo, alèz. Lè gade m ap gade manifestasyon an menn. Nèg tire wòch yo nèg menn. Yo fout mwen kout wòch bò tèt mwen la. E tele a m tou fèmen. Monchè.